Hello? Oh. Wow, wow, bèl jodi an. Vokal mwen toujou bèl, wi. Men, sa k pase menm jodi an la, m wè yon sèl kout soune epi ou pran telefòn nan? Telefòn nan te tou nan men m, m jis resevwa apèl la. Se sa m ap di paske pa bagay ki rive souvan non pou m annik rele w epi pou w dekwoche. Oh, pa di sa. Lè sa petèt telefòn nan ka pa t nan men m, m jis pa resevwa, men sa pa vle di ke fo ke w rele m pou m pa resevwa apèl lan tousuit. Ayayay. E m wè vwa w tankou yon moun ki kouche, k ap detann li. M fè manti? Wi, m kouche, ou pa fè manti. Ayayay. M byen tonbe jodi an. Genlè jodi an se jou pa mwen. Sa k pase? Sa w ap fè mentnan? Ban m pase pran w nan pou n al nan yon restoran. M tèlman okipe la, men kanmenm. Ki bò? Nan ki restoran ou ta prale? Ah, baby, ou pa bezwen mande m tout sa yo. Sèlman m ap pase pran w, nou prale nan yon restoran. Oh, mentnan? Eh wi, mentnan. Ok, mennaj mwen la, m poko ka sòti. Li grangou tou? Oh, ou serye? Monchè, l ap voum pou ou tande, babay. Kòman sa ye, fi? Bye. Ou pa fache? Ou poko twò derespektan. M jis mande w si l grangou tou, men m pa di w anyen ki grav non. Aprè jodi a, pa rele m nan telefòn ankò tande. Pou sa tout vyolans sa la?